Te gen yon pastè ki te rete nan yon zòn andeyò, deyò vil Ench lan. Men tanzantan, li toujou vin fè aktivite nan vil la. Lè l vin fè aktivite nan vil la, li toujou mete chak mwa, sa vle di pran yon semèn, chak jou li nan yon kafou anndan vil Ench. Men li gen yon mòd depi w tande l ap fè bagay sa yo, anvan l tèmine, epi toujou di ke dife Bondye sèke kafou sa a pandan tout rès mwa a. M konn panse se vant li k plen, l ap ranse. Gon lè l di sa, m pa prete atansyon a sa. Nan aswè, nou gon jèn gason ki te mouri nan vil la, nou sot leve misye. Pandan n ap pase a misye bò kafou a, depi lè n rive anba, nou wè gon dife k sot anlè nan syèl la, ki touche tè a, epi li bloke tout lari a nèt. Se pa yon dife moun ka parèt devan l. E nou fè tout mwa a, se nan lòt kafou nou pase. Nan demen, li pran lòt kafou. Lè nou prente tou de kafou sa yo entèdi. Nan apredmen, li pran lòt kafou. Pandan 8 jou a, li pran 8 kafou. Kounye a, tout kafou k pi danje yo, se yo li pran. Kounye a, nou menm, se arebò dlo nan raje pou nou pase lè nou sot pran mò. Ale di misye bloke vil la konplètman. Nou te gen yon rezolisyon nou te pran ak bagay sa a. Nou di si yon nèg ka vin bloke yon vil konsa, nou menm tou, se pou nou bloke vil. N ap fè misye konprann li gen limit li, li pa gen dwa vin panike moun nan vil la. M ale m mennen envestigasyon pou m konnen aktivite misye. Aktivite misye genyen pou l viv, se yon eritaj kann paran yo kite pou li. Yo gen nenpòt prè de 30 kawo tè avèk kann. Se pou yon fanmi. Yo fè moulen, yo moulen kann, yo mete kann bouyi, yo fè yon bagay ki rele rapadou. Yo fè siwo, yo fè rapadou. Sa vin fè, nèg sa yo, kann yo pa janm fini menm. Lè yo pran bò pati kann sa ap koupe pou yo moulen, kote yo fin koupe a, gentan bon. Lè pou yo fin pran sa, pou y al atake bò sa, kote yo te kite la, gentan bon. Paske yo gen nenpòt 30 kawo tè konsa plen kann. Yo pa janm pa gen kann menm, toujou gen kann. M konnen tout byen misye se kann. Men tèlman tè a anpil, yo gen plizyè ti ravin ki pase andedan tè a. M ale m mennen envestigasyon, m wè tout jounen misye gen moun k ap bwote kann sou bèt, koupe kann menm li, manchèt li nan men l ap travay. Men chak kon li fè 5 è aprè midi, 6 è li pral legliz, li pase benyen, epi nan gen yonn nan ti ravin yo ki pase andan kann nan, misye toujou desann pou l kenbe krab. Depi l ap benyen, li toujou kenbe yon de twa kat senk grenn krab, pase ravin nan gen anpil bèl ti krab, li pran lyann, li fè krèy krab pou li moute. Lè sa mwen m vin byen avèk malfektè ki ret nan zòn nan, m vin nan gildiv yo kote yo fè kleren, paske se yon zòn kann li ye, li menm se rapadou l fè, men lòt nèg ki gen eritaj sa yo pa kretyen. Se gildiv yo fè kleren avèk kann yo. Kon a mwen m vin bwè kleren nan gildiv yo pou m gen kontwòl misye k ap mete dife chak mwa nan vil la. Kon a m vin gen kontwòl misye. Kisa m fè? M di, a, depi w wè misye nan kenbe krab, m ap pran misye nan pyèj. M ale nan demen, m prepare m pou misye. M ale m al nan yon dlo k rele Wayanmouk ki pase dè lakay mwen. M peye yonn nan mesye k konn kenbe krab yo, m fè kenbe yon bèl krab pou mwen. Yo kenbe krab la, m ale m rache krab la, m pran do krab la, m netwaye anndan l, epi m sanble yon bèl boukan dife. M mete krab la boule nèt, lè l fin boule nèt, epi m pran l m mete nan pilon, m pile l, m fè poud do krab la. M ale m pran yon priyè k rele le grand système métamorphose. M pran priyè Sen Batòl, imaj, orezon. M koule yon kafe anmè. Epi rapidman, m ale m pran kafe anmè a, m mete l nan yon po, m mete l nan valiz mwen, epi m mete m nan direksyon kote pastè ap travay la. Lè m rive, m kontwole misye, lè m gade, gade misye di moun yo, a! Travay la fèmen wi, nou pral legliz. E fin mete kann nou koupe la yo, fin sanble yo, demen si Dye ve, e n ap vin pran nan pati pa bò isi. Mwen m pral benyen paske nou konnen m pral fè etid bagay sa yo. Kounye a mwen m pa t twò lwen, on lòt jaden kann ki tou kole l, ki gen gildiv, men mwen se gwòg mwen vin bwè pou m ka gen kontwòl lizyè a pou m kontwole misye. Menm kote a m wè misye ap pran direksyon ravin nan, li pral pase benyen, kounye a mwen m antre anndan touf kann lòt jaden an, epi rapidman m ale m pran kafe anmè avèk sistèm metamòfoz, priyè Sen Batòli Marizon, poud krab la, Epi m bwè l. Lè m fin bwè l, m frape tèt mwen twa fwa, o non de Granmèt Simbi ki gouvène tout dlo dous, ki bay aksè a moun pou metamòfoze an sistèm ki nan dlo, epi m mande pou m tounen yon krab, epi m pran fòm yon bèl krab. M transfòme yon bèl krab nan bèl krab, bèl bagay. Epi m file, m desann mòn nan, gon gwo wòch ki nan ravin kote misye pral kenbe krab la, epi m foure kò m anba wòch la. Men tou de dan m anpwazone. Yn fwa ke m met tèt mwen deyò, misye wè m, li depoze men sou mwen, m ap sèlman kenbe dwèt li, m ap krip, m mòde l. Yn fwa ke m mòde l, m anpwazone l avèk yon mikwòb ki rele pinga seren. Pinga seren sa a, pandan li kanpe bò dlo a, l ap anfle la, sou plas. Tout venn li ap bloke, la y ap vin pran li tou rèd, tou mouri, l ap mouri la. Sa fè m mete pwazon pinga seren an, paske se nan dlo m pral pran misye, m mete pwazon ke dlo fredi pa vle wè a. Se sa k rele pinga seren an. Se li m prepare. Pinga seren an se avèk san bòga, san krapo, san koulèv vèt, bav moun mouri, avèk pwa grate, lèt rakèt, sab rivyè. Towo lagon. Sa avè bagay sa yo, sa k rele pinga seren an prepare. Depi gentan pike moun nan, li enjekte rive nan kè a, moun sa ap mouri nan 7 minit. M prepare dan an, epi m anba wòch la, m antre anba wòch la. Paske pa bliye m te di w m ap pale w de dènye grad sòsèlri, dènye dimansyon. M pa vin pale de bòkò, de nèg ki di w li te malfektè, li te dyab, k ap di w li te kote. Non, m ap pale w de dènye grad, dènye sistèm sòsèlri. Pyèj. Pandan misye kòmanse ap benyen plonje, plonje, anpi kòmanse kenbe kèk grenn krab. Li di, a madanm mwen renmen krab, ban m kenbe de ti krab. Misye kenbe yon premye ti krab. Li kenbe yon lòt bèl ti mwayèn. Li kenbe yon lòt ankò, fè twa, epi ralanti lyann, li kòmanse mare yo. Epi kounye a m di, a misye kòmanse kenbe krab, ban m met tèt mwen deyò. Epi m met tèt mwen deyò. Men malgre m met tèt mwen deyò, misye poko wè m prèske foure kò m anba dèyè misye. Lè misye pantan, misye vole. Misye wè m, misye di, o. Gade gwosè yon krab. Mwen m panse misye pral nèke bare, bare, ou konprann? Pou l mete men, lè m gade m wè misye se kò l l ap ranje pou l gade m, pou l byen gade krab la. Misye di, mesye, gade gwosè yon krab. Ravin sa a. Mwen m pa t konnen tou non sa m tounen yon krab jòn. Ravin nan se yon bann krab nwa i fè. Anpi krab nwa yo pa konn twò gwo, se yon seri de ti krab piti yo ye. Menm si yo rasi, se dan yo gwo men ti kò yo rete piti. Mwen m pa t konnen. M konnen lòm renmen gwo bagay, ou ka konprann. M tounen yon gwo krab. Epi yon lòt koulè diferan. Sa vle di rapidman depi. Men malgre sa, se paske pastè a gen Sentespri, gen espri de disèneman. Lapè Bondye avè w. Sa te ka pa moute nan lespri, li te ka di, Ey, gade yon bèl krab, mesye, premye fwa m wè l, ban m kenbe l. Lapè Bondye avè w, wi. Men non, Bondye ba l disèneman. Li di, wè ou? Li di, depi m piti, granpapa m ap kenbe krab nan ravin nan. Papa m ap kenbe krab nan ravin nan. Je m pa janm tonbe sou yon krab lajè sa a e ni koulè sa a. Li di, wè krab sa a? E pa sa w genyen. Li di, nou pa yon bon krab non. Li di, e pa sa w genyen. Epi misye pran rad li, met sou li, menm twa ti krab li te kenbe yo, li nève, li kite yo atè a. Ou pa konn sa k pase. Lespri Bondye anndan misye di misye, nan moman la ou pye. Kounye a li vin pa enterese a pyès krab ankò la, li fè wout. Misye ap moute, li fin moute mòn nan, li kanpe, li voye je anba, epi kounye a m kanpe, m fè dan m konsa m ap gade l. Li di, wè ou. Misye ale kèt. Ou konnen m regrèt, m di si m te konnen ravin nan pa konn tounen krab koulè sa, m t ap tounen yon krab nwa. Epi m pa t ap tounen gwosè krab sa. Paske m tounen yon bèl manman krab. Prèske tankou yon tòti. Ale depi misye wè m, l ap di gade gwosè yon krab. Epoutan m pa t janm konnen. Si ti ravin nan pa bay bèl bagay sa yo. Kounye a m di kèt, m di m fè yon move kou. Men m ap prepare toujou. M rele mesye yo, m fè yon reyinyon, m di mesye, m jwe yon dènye kou la, m pa bon. M di men n ap pral jwe yon lòt kou ankò, paske nou p ap ba misye legen, fò nou jwenn rasin misye. N ale n al veye misye, pandan n al veye misye, pandan misye nan yon revèy, jan w wè revèy la ye la, Epi nou veye misye, nou kanpe andedan kann nan, lè misye fin lage, li gen distans, legliz la gen distans avèk kay li. Pandan misye prale, m di mesye ki avè m yo, n ap lanse misye tankou s on asasen. N ap disparèt a miche, miche ap pèdi pou letan e pou letènite. Lè misye fin bay benediksyon vre, tout moun legliz yo fin ale, pandan misye pral lakay li, epi pou kont li, li gon ti mòn pou l monte, pou li pran wout la dwat, pou li fè yon bon ti mache, ki ka yon kilomèt konsa pou li rive lakay li. Epi rapidman nou menm nou antre anba yon kann, anba yon gwo pye mango. Kòd nou nan men nou, n ap tann misye rive nan distans pa nou an, pou nou nèke sèkle misye nan raje a, pou nou pran misye. E misye deplase pou kont li. Lè misye pral rive anfas kote nou ye a, depi nan moute ti mòn nan, m tande yon krèy pye k ap vini tankou se yon bann nèg ki gen yon seri de bòt. Epi m tande nèg yo fè blow, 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 blow. M di kèt. Kounye a m di mesye yo genlè gen kèk bann chanpwèl k ap pase. An nou voye je nou pou nou wè si se pa kèk nèg pa nou nou konnen. Lè n voye je nou, m wè pastè a nan mitan nèg yo, epi m wè yon bann nèg ki abiye an kaka jako, avèk yon bann gwo zam fann fwa, epi chak nèg yo gon flach nan men yo. M di mesye, kote modèl lame sa soti? Nèg yo di an antre pi fon, tande papa w ap pale anpil la, kounye a nou file nan raje a nèt. Nèg yo gon seri de flach men longè, epi zam nan men nèg yo. M di men, e pastè sa menm? Kote li leve nèg sa yo? Men lespri m pa vini a lòt bagay, gen bagay m pa t konnen. Nou zafè dezyèm rate a. Dènye rate a, m di m pa nan rate paske m rate de fwa, twazyèm kou a fò m tonbe aplon. Kòm m te gentan gen zanmi malfektè parèy mwen nan zòn nan, kounye a, m vin gen youn ki rete tou kole kay pastè a. Kounye a m vin byen a misye, m antre nan lakou a, depi w tande m nan lakou pa misye a, m domine lakou pastè a. Ki mouvman m wè k genyen? Pastè a gon gwo chen nwa, 4 je. Depi w tande pastè a, se li k veye lakou a lè moun yo pa la. Depi pastè a sot nan jaden, depi li tande pastè a anba nan pwent kafou a, epi li kite lakou a, epi pou li kouri al jwenn a pastè a. Konprann, vole sou pastè a, jape, bay kout ke, vole, double, li pran devan, kouri tounen. M di oke, m di wè la. Rezilta. Paske m wè se chen an k ap veye lakou a, epi depi misye ap vini, chen an vin jwenn avè l. M di m pa ka pa pran l la. La a pa gen manti. Konn a kisa w konnen m fè? Nan yon bèl jedi aprè midi, kon li fè 5 è aprè midi, m ale m travèse nan lakou malfektè parèy mwen an, epi rapidman kisa m fè anvan m ale? M al nan yon gwo chen m te genyen, m pran yon sizo, m koupe yon pwent ke dèyè a. M boule ke chen an, m fè poud avè l, m foule yon kafe anmè, epi rapidman m pran gran sistèm metamòfoz mwen, priyè Sen Batòli, mayorezon. M mete yon mayo nwa senp, m mete de gan nwa, m mete yon pantalon stretch yo, pantalon lastik nwa, m mete de chosèt nwa. Epi rapidman m itilize yon gwo kagoul, yon grenn chosèt sire yo, m foure nan tèt mwen, nwa, sèlman m kite de je m deyò, epi m fè de ti tou pou nen m respire, epi m fè espas pou bouch mwen. M tankou se yon nèg ki maske tou de nwa. Sou de grenn je m la, mwen itilize yon kitès, paske de mak ki te sou tèt chen an, lè yo di w chen 4 je a, se koulè sa, koulè vès mwen an yo te genyen. M itilize yon kitès koulè vès la. M pase la, sou kagoul nwa, sou do je m la. Paske se chen an m pral kopye. Fò m degize. Paske si m tounen yon chen avèk koulè po m, m ap tounen yon chen jòn. E chen an se yon chen nwa l ye. Ou pa konprann sa m ap di w la non. Sa vle di nenpòt bèt m ap tounen an, m dwe degize an koulè bèt la. Se nwa l ye, m abiye tou de nwa. Li gen de mak sou tèt li, mak la se koulè sa, m itilize kitès pou sa, epi m pase kitès la la. M pase l la. Epi rapidman m pran kafe anmè a, priyè Sen Batòl, imajorezon, le gran sistèm metamòfoz, poud ke chen natirèl la, epi m bwè l, lè m fin bwè l, rapidman m repete 3 modpas de gran sistèm metamòfoz ki di banm bèk dan la kas, epi lè m fin repete banm bèk dan la kas, don tif tif e manm foras, epi rapidman m santi do m bosi, m tonbe atè plat, epi ke m soti. Jan w wè chen an ye a m atè a. Bèl mal chen nwa, menm wotè, menm gwosè. 4 je, menm jan. Epi m file, non, premye bagay m pral fè, pase lòt chen an la. Fò m met lòt chen an deyò. M file rantre nan lakou a, m pase an bon fil fè, m rantre nan lakou a. Lè m rantre nan lakou a, chen pa yo a michan. Li kouri sou mwen. On sèl kouri kouri sou mwen, m pa gen lòt bagay m fè, m gade epi m met 2 kout pap, epi m koupe zòrèy sa nèt. M koupe zòrèy, lè m fin koupe zòrèy la, M mòde l bò kou, m chire kou l, m pran l dèyè tèt, m chire l. Lè chen an wè m ap touye l nan lakou a, chen an file bò kwizin nan, m file dèyè l, li pase anba fil ratay a, m file dèyè l. Li rantre nan jaden kann, m file dèyè l. Lè chen an wè m ap kouri dèyè l, m pa konn konbyen kilomèt m fè chen an kouri. Pase li pèdi yon zòrèy, m mòde l, e m demoutre l sou touye l, mye konn a m fè l ban m lakou a. Li kouri nèt. Lè m fin kondwi l, m kondwi l, m kondwi l, m fè l janbe yon ravin. Li fin janbe ravin nan, li moute anlè tèt yon mòn. Lè li voye je l wè m anba, m jape l pou li pete kou ankò. Kounye a m tounen, tounen m tounen, m vin kanpe nan mitan lakou a, m ap jape san rete. Ou konn pouki m ap jape san rete a? Pou li konnen m la. Pou li pa retounen, paske si li retounen m ap nan pwoblèm. L ap vin konprann mwen. Fò m ekspilse l. Kounye a m pran plas misye. M nan lakou a, m kanpe nan mitan lakou a, kè poze tankou se li. Lè m tande, lè m pran nouvèl, misye ap vin depi nan kafou anba, m tantan m met tèt mwen deyò pou m kontwole. Lè m gade m wè misye ap vin pa anba, lè sa li nan sizè edmi, lè sa li nan lè pa m nan. Epi m kouri m al jwenn a misye. Plap, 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 lè m parèt, m parèt sou misye, m kole sou misye. M parèt menm jan lòt chen pa la konn ap fè a. Men tout mouvman chen ap fè yo, m kopye vwa a, m wè tout sa l fè. E yn fwa ke l ap gwonde, m pran menm kri a, epi tantan m fon vole, men tout vole m ap vole nan lestomak misye jan chen an konn ap fè a, m pa gen lòt bagay m ap siveye. M ap sèlman foure dan m, m ap pran kou a pap! M ap rache gòje a lage atè, epi m disparèt. Epi y ap jwenn misye mouri arebò wout la. Legliz, depi lè m parèt sou misye, m ap vire arebò misye. Premye teknik m ap fè, m ap vire anba janm misye pou m foure tèt mwen, pou m nèke leve l m al avè l. Fò ta di m wè anba pye misye, Gon twazyèm lonbraj. E lonbraj m wè a, tankou s on miray. M foure tèt mwen, tèt mwen pa ka pase. M pase pa devan, m bare misye, tèt mwen pa ka pase. Lè m wè anba a pa bon menm, kounye a se anlè m anvizaje, se kou misye m anvizaje. Men chak fwa m pral vole, avèk on lide ki di m pral mòde anba gagann misye, fwa di m santi gon men k kenbe m dè kou konsa. Anpi l peze m. Ale di lè pou m ta rive nan yon wotè, depi m ale pou m vole rapidman, m pral vole, epi men an bese m atè, m tonbe plap ankò. M fon kouri, m tounen ankò. Lè m parèt ankò pou m vole, m santi men an pran m pa pi peze m ankò. M di kèt, m di men pastè sa genlè jodi a m p ap jwenn misye ankò, m ta fè 3 fwa. Legliz tande byen. M sou wout la misye malgre n ap fè long distans. Depi lè m fè lide pou m manje kou misye a, m pa ka vole pi wo ke senti misye. Chak fwa pou m vole tankou s on men, m pa wè men an. Men m santi m nan yon gwo konba spirityèl. Lapè Bondye avè w. Se sa wi labib di Letènèl konbatra pou vou e vou. Ou pa konn sa k ap goumen la. Sentespri k bò pastè a wi lapè Bondye avè w. Pastè a pa gen kontwòl li men Sentespri gen kontwòl tout ba. Chak fwa m fè lide pou m vole pou m pran kou misye m pa ka vole pi wo ke senti a m di w paske m gon fòs ki bare m ki peze m desann. Kèt konn a m kòmanse nève m di o. Sa fè 3 fwa m pèdi nwit mwen bay. M kouri m ay devan m tounen ankò m sèke misye tou won m bare misye. Gen de lè m wè misye pral rive devan baryè a pou l antre m bare misye m pa li pase pouse l lòt bò li di a mwen rete kò la toutou. M m prese w ap vin anmède m pral legliz. M bare ankò m vole m ay chak fwa m ale pou m vole m santi fòs la peze m li di a m ap fè w kout pye wi. Pase konn a m vin m vin ap anmède l pase jan lòt chen an konn fè a m vin fè pi mal. Pase m pa vle bay pase menm lè m wè l ap rive nan lakou a m pa vle bay pase pase m te vle al avè l depi sou wout la. Kèk misye antre kanmenm. Yo ouvè baryè a yo antre. M antre nan lakou a. Lè nou antre, epi misye rale yon chèz jis anba galeri a, li di kot madanm nan? Li di ay pran ti rès manje w te kite pou mwen an non, ay pran pou mwen. Epi madanm nan antre vre l ay pran yon diri a sòs pwa. A sòs vyann. Epi m ale m chita bò pye misye, m ap gade misye. Men tout kontwole m ap kontwole misye, se kou misye ki enterese m. Epi m fè lide m di la m ap pran misye. Pandan misye ap manje tèt li pèdi nan bòl la, m ap manje kou misye. Kon m ale pou m vole ankò, sèt fwa si m santi gen yon pye k peze tèt mwen atè. Kounye a m vin pa ka leve atè a menm. Kounye a m tankou s on nèg. Yo mete pye sou kou m konsa, m ret atè a konsa, m kouche atè a konsa. M ap gade misye, m pa ka fè kè. M fon met tèt mwen deyò, m pran lakou a, m fon vire lakou a. Lè m ap vire nan lakou a, m vole, m ponpe, m sote, m bon. Kòm m parèt devan misye, m ap gade epi m santi pye a dere peze mwen. Kounye a m ap gade misye, kounye a m vin pa vle rete devan misye ankò. Paske depi m parèt devan misye, m santi gon fòs ki peze m. Kounye a m kanpe. Kounye a m kanpe devan galeri a, m ap gade misye, m ap gwonde, m ap fè misye grimas. Kounye a li panse se manje li pa ban m. Kounye a li rale yon boul vyann, li fin manje vyann nan, li voye zo a ban m. Bon, lè sa misye tiye m nèt atè. M di gade kòman yon nèg frekan, mesye. Nèg la ap manje, li fin manje vyann nan, epi li pran zo a, li lage ba moun, mezanmi. Legliz, tande byen. Aprè sa, misye fin manje, misye pase antre anndan la, li met bòl la la. Se la m bay nan pwoblèm. Chen an abitye a lakou a, kounye a chen an vini tou dousman, timidman, li sere nan kwen kizin nan. Li pa vle pase devan pou li pa kwaze avè m. L ap fè lè nan kwen kizin nan pou mèt li gentan vini. Kounye a lè pastè pase dèyè a, li wè chen an masakre nan kwen an. Zòrèy koupe, tout bò tèt chire ak kout dan. Wi, tandiske men mwen m ap jwe piwèt devan. E misye pa ka fè diferans antre ni lòt chen pa l la, ni mwen menm. Men mwen, m pral pran nan pyèj m pa konprann. Sa e pou sa m fè chen an, m konnen chen an prale menm semèn. Li pa vin nan lakou a. M tande pastè ap vin depi, ap sot dèyè a, m tande toutou! Psst! Psst! Nan kè m di konnya pastè tèlman pran konnya men l ap rele m di m pral moutre. Li rete psst! Toutou! Toutou! Psst! Sa l ye? Pastè gon chèn nan men l. Li gentan dekouvri chen k devan an se pa yon bon chen. Kounye a misye avè chèn nan mwen m pa konnen. Lè l ap rele m toutou psst kounye a mwen m pa m kare kò m m ap tann li. Parèt misye parèt li di kot toutou m ba li. Li di toutou li di yo te kontan wè m wi toutou. Li rete ooh. Epi foure chèn nan. Kriip! Epi di le sang de Jésus minote misye banm la epi jodi a li di se sak fè depi lèm sou wout la wap fè wonn mwen m santi chevem kanpe m santi kòm ap fè boul m santim gon vwa andanm kap dim priye a son galipòt ou te ye li di jodi a mwen avèw nou 2 zòm pèdi lapè Bondye avèw legliz misye di madanm nan pran bwa konn bouche pòt la vin avèy mwen bwa konn fèmen pòt la. On bout manch pilon yo konn pile mayi. Legliz. Misye di men kout baton. Men kout baton. Sa k vin ban m pwoblèm pandan l ap bat mwen devan, chen m te mòde a pase devan. Gade! Chen sa di l ap fout mwen kout dan nan dèyè. M ap pran bwa, chen an anraje pou l manje m pase li konnen se mwen ki te fè l sa. Legliz m pral di yon bagay. Lè misye fin ban m bwa, li ban m bwa, li ban m bwa. E m pran plizyè gwo kout dan tou wi. Chen an mòde m nenpòt 3, 4 kote nan dèyè wi. M ap pran gwo kout bwa nan tèt, bò do, epi chen an menm ap devore m pa dèyè. E chak fwa m fè tantativ pou m ale, misye di le sang de Jésus, kenbe malfektè a la pou m trase yon egzanp. Epi m santi gade, m santi m minote m pa ka fè an. Legliz, pou la maji pa pi fò. Se yon erè, se erè lòm fè avèk ti mouchwa wouj, ti boutèy. Se erè lòm fè bay dyab manje. Se erè lòm fè ap achte rad plizyè koulè pou mete pou satan, pou baka k pa gen okenn pouvwa. Gade pi gwo pouvwa a, li pa nan lòt bagay, li nan Letènèl dèza. Letènèl se pouvwa dè pouvwa, lewa dè wa, alfa e lomega. M ap gade pastè k ap mete baton pou mwen. M pa ka fè anyen. Kounye a li di kote epi, kot gason m nan? Premye pitit gason misye di, pran manchèt la mwen nan tèt kabann nan. Li di jodi a m ap fè yon krim, m ap koupe tèt misye. A, e misye ban m anpil kout bwa, m panse misye pral fin bat mwen pou li lage m. Men misye di, mwen legliz, mwen lè m temwaye, m temwaye pou sa Bondye fè pou mwen. Dyab fè m pase twòp mizè. Dyab fè m soufri twòp. Si Bondye sove m, se pou m temwaye kote l soti avè m. Lapè Bondye avè w. M pa ka ap gade pèsonalite, ap gade valè, gade. Non, bagay sa yo pa enpòtan pou mwen. Sa ki enpòtan pou mwen, se mete tout sa dyab te fè deyò pou legliz la konprann ke Bondye la gen anpil enpòtans e pou l rayi dyab. Lapè Bondye avè w. Dyab. Lè l di pran manchèt la mwen. M di bon, sèt fwa si, M ale. Paske m pa ka ale, m pa ka vole, m pa ka fè anyen, men m anba chenn. E chak fwa misye di le sang de Jésus, m santi gon bagay ki peze m rap atè, konn ap santi tankou m ta ka di w m pran priz. M ap pran priz nan men Bondye, m ap pran kout bwa. Chen ap mòde m nan dèyè, m pa benyen tou. Anplis sa k pi rèd la, yonn nan demon yo. Pa respè figi w. Salopri wi demon yo. On nèg ki vle pot tèt ou ba ou degaje w. M pa ka fè dènye dimansyon maji nwa, m pa ka yon jedi yon sòsèlri pou m ap pase yon mizè konsa, pou m pa ka jwenn yonn nan demon pwisan yo vin mete m deyò. Yonn nan yo pa ka pwoche. E sa fè lè m konvèti m rayi dyab wi. Sa fè dimanch si Dye ve, m ap esplike w konvèsyon m byen ke pa mwen ki te pou tèt mwen konvèti, se Jezi menm kay pran m pou l di m kite dyab la, m ap retire w nan pati jeni sa a. Pati sa w pran kòm jeni an sòsèlri a, se yon asasen w vin tounen. E Jezi pral ban m de chwa. Dimanch swa m a esplike w chwa yo. Se yon jèn tifi wi m ta pral touye ki te mennen m a la konvèsyon. E m a esplike w istwa. Yon jèn ti adoratris ki t ap adore. Se li ki fè jodi a, depi 2003, m gen mikwo a nan men m, m ap preche levanjil. E jiskaprezan, m pa janm regrèt dèske m te aksepte Kris. Non, lapè Bondye avè w. M pa regrèt. E m pral di w yon bagay. Lè l di pran manchèt la, tout chache misye ap chache manchèt la. La compassion de Dieu. Misye pa wè manchèt la. M reziye m pou m mouri, bon m pa ka ale. Misye di papa m pa wè manchèt la. Li di manchèt la nan tèt kabann nan, nan tèt kabann mwen an m di w monchè, gade nan pye blòk la w ap wè manchèt la. Misye di papa m di w ke m pa wè manchèt la. Epi menm kote a, pastè a di vin pale w, vin kenbe chenn an mwen. Epi l ale li pran chenn nan. Li lonje ba misye, di plwaye nan men w non. Anpi misye plwaye l. Li di kenbe chen an, may dèyè manchèt la. Apèn pastè rantre anndan, li di men manchèt la devan misye. Anpi bon, wi w ap di w pa wè l. Lè m tande pastè di sa, m di bon. M di m ale mesye. Lè m voye je m tande pòt la fè klap, li pouse pòt la soti, l ap soti. Lè m voye je m gade m wè manchèt la file. Anpi pandan misye kenbe m di anvan pastè rive sou mwen ban m pran yon chans. M fè misye Èè Epi mwen misye fè m sa m fè Èè Paske m wè misye pè m. E si m konnen misye pa pè m, si m konnen misye pè m depi lè pastè antre a m ale. Sa ye m wè misye chèn misye nan men l byen serye misye ap gade m. Mwen m konn sa w ap fè. Sa ye on payaya misye. M ale. Legliz! On sèl lage m lage a. M pa kouri wout dwat non pou misye pa kouri dèyè m. M vide kò m nan rakèt la. M tonbe nan yon pengwen. Pandan m tonbe nan pengwen an, m degaje m soti. Lè m ap bat pou m bagay, m woule nan yon mòn. Gade, li fè nwa. M ap kouri, m pa konn kote m ap frape. Se frape nan bwa sa, pran nan sa. Sa k ban m pwoblèm anba raje a. Malgre m ap kouri plizyè kilomèt. M santi misye dèyè m a manchèt la se prèèèè. E poutan misye lakay li, Sentespri k ap kouri dèyè m konsa. Legliz, m tèlman kraze nan bwa a, m rale nenpòt 4 mwa m malad. 4 mwa. M ale avè l. M ale avè l. M rale nenpòt 4 mwa. M malad. Lè m di w m malad la, m malad grav wi. Tout kò m kraze, tout figi m kraze, m pran pil gwo kout bwa, chen mòde m nan dèyè m pa benyen di w. Men Satan pa janm di m sa k pase, sa k fèt, sa k rive, li pa janm di m an. Legliz, Satan pa anyen. E sa k fè m renmen Bondye. E sa k fè m santi m ta di lajenès ayisyèn k ap tande m partout et ailleurs, amis des ondes, ni sa ki anfas nou, m ta, m santi m si m gon kado m ta ofri w, li p ap lajan, men li t ap Jezi de Nazarèt.